Jeff! Manman! Jeff! Mami chérie! Oh, ah, dat vin la, mami. Depi maten m pa vin nan epi. Ah, ah, kout, pa mete manman. Sa, ou gen vwazin nan ki ban m ti bagay sa yo. Ah, manman. Bagay yo difisil anpil. Ah, ah, kout dat chita la, manman, m ap tann. Ale non, Jeff, se vwazin nan ki ban m ti bagay sa yo pitan. Ah, ben sa, manman. Ale kwè ka bouyi yo pou mwen. Bon, chita non, m gon bagay pou m di w, manmi. Ah bon, ok, pitan. Ay. Kawo k ap tiye manman. E m detale m ba la m ba ou, w ap chache. Gade si w ka bouyi vye bagay sa. Ban m di w bagay, manman. Bon, manmi, m gen yon ti, m gen yon zanmi m la. M t ap esplike jan nou ye, li te di m fò nou fè wout, y ap mennen m Sendomeng. Bon, m te vle pase pa ou menm anvan, m kwè se ou k manmi m, se ou k pase mizè ansanm avè m, bon paran m pa t okipe m, se ou k bay tout mizè ansanm ak m. M te vin di w sa anvan, m pa konn si w asepte, si w p ap asepte, paske m di fò m di w sa anvan, se mwen y ap tann, e mwen y ap tann pou m di sa ou di, m konn, m konn. Men pa gen pwoblèm pitan m, paske lesansyèl la ou mete manman w alèz. Ok manmi, men m pral Sendomeng la se pou m al chache lavi pou nou ka yon jan paske mizè plis ke nou pase, bon, nou se devan legliz katolik, ou konn ay mande pou ka okipe m, bon, se pou sa m bat fè yon efò pou m ale Sendomeng pou m wè m te ka pote lavi miyò. Bon, e mwen m di w mèsi anpil wi paske ou di m mèt ale ak tout fwa w, ak tout konsyans ou, men m kache di w p ap regrèt manman. Mwen renmen sa pitan m paske ou pote. Mwen kwaze ansanm avèk yon nèg la, li pè rive sou mwen, m pa konn kijan de moun ye. M ap annik pase kanmenm. Yo, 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 piti, piti, malo, malo, malo. Pwoblèm m gen fas a, pwoblèm. E si nèg ki gen pwoblèm, wi, frè. Oh, ou pa konnen menm, pandan m ap vini lòt bò a menm. Yo, pa agresyon non, frè. De blòdè la, de blòdè, men nèg yo bon sou, nèg yo bon sou. Nèg yo vòlè kas mwen, vòlè telefòn mwen. Ou wè la mwen menm, ou wè menm yon vye tenis m te wè nan wout la, m oblije pran. Mwen wè sa nan raje a, mwen oblije m pase nan Oh, oh, bon kanmenm, pase nan raje a konsa. Mwen depi maten m leve m kanpe sou lari a la, m pa gen pou m pran si m pa fè non. M pa nan de sa la, se tout yon bagay m ap mande nou. Li pral ansanm avè m pou m gen. Vwala, bon, mande m bon kòb telefòn, paske m gen pou al Bon, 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 m ka jere sa pou monchè. Depi w gen kòb, gen de p ap ka damou bon sèvis la, monchè. Monchè, m ka jere sa pou w ap pale m de enfòmasyon, enfòmasyon ki sa? Yo, piti, jete w menm. Ou dabò chou menm, ou bezwen moun ba w sèvis. Jere sa tande frè. Pa fise non. Li bezwen m di l bezwen bòkò, l bezwen sesi, l bezwen sela. Bon. Ti a raz anpil wi mesye. Depi maten m leve m chita bò lari a la, m toutan fè nwa sou. Maten m leve m chita bò lari a, ti ap vin pale m de bòkò l bezwen pandansetan l pa gen yon mota nan pòch li menm. Hein, men l gentan fè nwa sou mwen la, m pa gen kenn bwason m ka jere nan lè a menm. Yo pa konn kote non. Wè pou kite m ti kout bon sou piti sa yo non pa rache devan men yo menm. M ap jere sa yon lòt fwa. Konnen se manman m ou ye, fò nou, fò m bay chache lavi miyò m pote pou ou. M ta renmen ou viv byen manman. M ta renmen ou viv byen, m ta renmen nou viv byen. Bon, pa fè move dout konnen m pral fè lajan, m pral gagote, m pral nan banbòch. Ou konnen, ou konnen kòman n ap viv. Ou wè kòman lè m al nan jaden an, kòman sa m jwenn bwote, m pa jwenn tou. Menm si son dlo sèl nou fè, nou bwè. Men manman, pa pè. M konnen demen lòt bò a, tout afè nou ap vin yon jan. Oke manman? Ou konnen w ap manke manman anpil pitit. M konnen manmi, men m konnen manmi, men m konnen se lavi m pral chache. N ap reziye nou manman? Ya pitit. Oke manmi. Bon, manman, ban m fè w jwenn ou tout nan jaden an, ban m fè w desann pou m wè sa m te ka jwenn. Paske bèt, ti pwa a, paske bèt yo ap manje anpil. Fò m wè si m ay pouse kèk vye poul nan pwa a. Paske m konnen m prale. Se pwa e sou kontwa w rete. Ou te ka fè yon bagay, ou te ka vann, ou te ka ranje. Wè, men vye kay la m ap dòmi ladan an. Men Bondye, Bondye konn tout bagay. Ou kwè pitit pòv m ye, men m konnen Bondye ap, Bondye ap, Bondye ap ban nou wout chemen pou nou ka pase. Ok, manman. Ok, bala gade pou wè sa w ka fè pou ede manman w. May don ti bwa, konnen pa gen chabon. May don ti bwa. Ok. M wè si te ka mete nan chodyè pou mwen. Mete sa sou tab la mwen. Ok, manman. Manman, m ap vini, manman. Dakò, pitit. M ap vini, manman. Ok, manman. Ok, manman. Pa gen pwoblèm, manman. Oh, Bondye! Ti papi misye se mennaj mwen, papa l sezi, li di pòv tankou m pap nan fanmi l jamè. Oh, papi! Kite m ale. Bon, konnen, lè m sot sa m konnen m ap pote. Ay! Fò m rive sou plas la pou mwen si m pa wè paske m renmen chita la. Papa menm se chita voye kòb bay medam sa yo, fè medam sa yo bèl mwen menm pa voye kòb ban mwen. Se pa m te di a mwen pran mwen la m chita tann li la mwen. Chita tann li la. M chita. Tanm dat sa l poko janm vini toujou. Mwen ki lè la. 26 è poko ka vini. Ma chérie, bonsoir ma chérie. Kouman w ye menm? Bèl limena. Alò, sa la. Sa fè menm. Ou pa bezwen mande m fò gen bagay. Gen bagay tèt chaje. Kite granmoun nan lakay la m ap fè bagay la m pral voye kòb ba l. Apre sa m pa tande nou nan telefòn nou pa ekri anyen. Mwen kisa menm? Pa gen tan pou sa, oh, pitit, fè ti bagay sexy, ti bagay sexy ka vini. Oh, mwen pa ladan, mwen di nou. Mwen pa tande. Voilà. Papi? Wi, cheri, m pa ladan. E ou menm? Kite m la nan moman an, m pa anvi rele nan telefòn, lè m rele l m pa jwenn li, kite mesaj pou li, li pa janm reponn. Ou menm ou kote lajan manman an, paske depi w rele lajan. Lajan pitit, podyab mwen. Menm si m te mande lajan tou, m te bezwen lajan. Lajan? Humm, m prèske pitit. Afeksyon konn fè mwen. Tèt chaje. M ap twò renmen pale non, apre sa w salye manman pou mwen. Dakò? Dakò. Salye mami w pou mwen sista. Dakò. Wouch! Avanyè, limena a wè nou nan makèt lan, epi tou m wè jan l vin pale avè m nan tankou s on moun ki pa tankou sa l ye. Bon mwen menm m pa menm anvi pou sè m menm. M tande yo di se sè m menm, m pa menm anvi l menm. Tande, konbyen pitit pòv ou ye, jodi a m ap fè efò, paske avan m al nan makèt la, wouch, m pa t menm anvi sa l ye menm. Oh! Kote lal di pral kraze a la? Kote moun sal sa yo di pral ye a? Fòm mache pou granmesi. Kòm jodi a m wè l fè yon ti efò. M deplase ba li lajan. Alèz monchè, sa ki pase? Se pou l pa kite. Waw men mwen se lòt semèn nan mwen gen may men m pap la. M ka jwe al jaden nan mwen, m pral kite jaden an la. Sa, sa bèl, sa pou yo fè pou ale se jaden. Ay. Fò chita. Oh, men vye pòtal la ouvè. Gen zanmi m te vini. Li pa t wè, li pa t wè m, li te gen pòtal la ouvè. Men kite pòtal la ouvè tout vye bèt, vye poul, vye bèf la te pral rantre vin manje ti pwa. Oy, m fò rive m wè kòman vye bannann yo ye anlè a. Oy! Se, an m pran kèk ti bwa pou manmi an, fè ti bagay la, fè m pran trankil la. Fè m pran kè, fè ti bagay. Ou se malere, tout sa w fè pa bon pou ou. La lòt jou gentan netwaye bannann li. Kanpe devan an la menm. Mèt pa jwenn poul map jwenn pay, map pran pay bò. Pa cho non. Fè la, welcome ba nenpòt sa w jwenn pote l banm. papa. Papa, se pou lò, men. Yo, bòde. Men, sa k pase la, men? Jeff! Wi, zanmi pa m. Pa di m ou la, Jeff, pou dat m ap rele w la, ou kite pòtal la tou ouvè. Ou konnen menn, ah, ou konnen m ap panse. Kijan bagay yo ye menm? Bagay yo menm, bagay yo di nan men m menn. Mwen pa leve ane sa non, bannann yo fin mouri sou pye. Vye poul yo, vye poul yo pa kite bèt. Chita non zanmi m pou nou pale. Ban m chita non, Jeff. E an pasan de sa, e kote m tounen ankò wi, sou menm kesyon nou t ap pale a, m vin chèche repons nan men w paske. Ah, manman m te, m te wè manmi an, manmi an te vini, pou l te chache lavi pou nou manje, men tande, nou pa jwenn anyen. Se vwazinaj ki ba yon ti diri men, yon ti fèy li fè legim, bagay. Konnen bagay yo. Jan bagay la ye n ap pran l. Monchè Se pa la manman m. Manman m di konsa, li di m wi. Ou konnen manman m se sèl mwen ki gen. Pa di m wi ak tout bon kè an m. Men, m gen, paske men, manman m, se sèl manman m gen, se kè l k ap rache la. Anben, pito li la tan li pa la menm. Konnen, bay lòt bwa, bay chache lavi miyò m pou li ba manman m. Paske m ta renmen viv, m ta renmen manman m viv byen, m renmen, m ta renmen viv byen. Sa vle di la ou vle di m ou prale wi? Wi nou prale, manman m gentan aksepte men, men, manman m di m wi konnen, pa tout bon kè ay non. Li wè m vle ale. Paske li wè, li wè koz an nou pa bon jan. Pa gen bannann, vye bannann sa yo la. Pa bannann poko pouse, pa gen anyen menm. Vye pwa, espwa vye konnen. Espwa vye pwa nou te gen, mwen men vye bèt. Bèt ap fin manje vye pwa yo. Ok, mwen m pa kache di w Jeff, m ap tou di w sa m te vin di w la. Paske pou mwen menm, pou sa mwen m pran Jeff, wè depi apre lè m te sot lakay ou, lè m te pote manje ba ou a, m vin ap reflechi avèk yon pakèt bagay nan lavi m. So, mwen menm, m te fè desizyon pa m pou m pa chwazi rete Ayiti ankò. Fò m rantre Sendomeng, m te vin fò. Mwen m te vin kote w la, m ta prale Komokyèl san ou menm. Bon, zanmi m, ann nou pale, kilè vwayaj la ap kòrèk la, m pa konnen, konnen konnen se ou ki te di m sa, bon. Jeff, nou, mwen menm avè w nou la pou menm kòz. Se ke e pa paske m konnen kote m prale a. N ap jis mete may nan nou menm. Se vre nou se moun andeyò, men nou gen lespri. Bondye fè nou gon paran ki te leve nou, menm si yo pa gen nan men, ki moutre nou di bonjou, bonswa, kijan pou nou prezante nou devan yon moun. Fò n rantre, fò n rantre Jeff. M pa kapab ankò, m pran twòp. Men, konbyen kòb? Oh, gad on zaboka. Bon, w chita la, Jeff, ou gen zaboka nan jaden w. M pa sou sa non, men nou konnen. Mwen m pa kite non mwen menm. Wè, m panse se youn de wi. Ah, men bon, ban m youn m ap voye manmi an. Ay, manmi ap fè ti ri blanch. Ah bon, wè. Fò w voye je w toupatou, ou pa sèl nan rete ap panse, panse. Panse a ladan l tou. Bon mwen menm lè w panse m pral dòmi grangou la, kòman ke lè m pran lari a la fò m jwenn yon pen pou m ka manje avè l. Y ap bon, la kenbe kè a bon. Wi, men gade, ban m di w yon bagay. M ap tande w. Ou konnen m pòv nou menm. Konbyen kòb? Konnen m pa gen mwayen menn. Se yon sèl ti mouton manman m gen la, se li nou pral vann. Pou ka wè si te ka voye m ale. Men konbyen kòb m ap bezwen menm? Monchè, bagay yo se reziyasyon wi. Mwen menm tou Jeff, se pa paske m gen kòb. Ou pa konprann non. Mwen m toujou di w, ou chwazi zanmi, mwen menm avè w nou se zanmi. Mwen menm ou konnen mwen se nan lari a m brase. Bon zanmi m vre, bon zanmi m vre. Se nan lari a mwen menm pou m fè bwas, pou m bat pou m rantre. M ap fè bwas, m vin chèche w, ou konnen m p ap kite w dèyè Jeff. M p ap kite w. M ap fin fè bwas pa m. Men senpleman, lè n aprale fò nou met granmoun sou nou. Ki granmoun li ye la? Mwen, mwen, mwen sa. Yo, sa ki la la? Yo, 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 yo. Ou gentan sezi la. Yo, yo fè yon la, papa. Sa gen menm. Sa sa ki bon lò a, papa. Alèz wi, e pa cho non. Yo, e sa w ap fè la, papa? E wè kòman sa pran chèn nan men, ki meday la nan men. M pral bras li menm. Yo, bòdè, bon se son bòdè. Sa gad kaka mesye. Ou pa banm respè an bòs ankò? Yo, baw respè a menn, baw respè a, papa. Sa w ap fè la? Ay. Nou pa sot la papa. Yo ann pran moto a nou tou vire yon fwa non bòdè. Epi nou ap brase wi menn. An nou pran moto a papa nou vire nou lòt papa. Se bon la papa nou brase wi menn. De tout fason, de tout fason, Jeff, fò m ede w chèche yon moun pou ki achte mouton an. Paske fòk nou ale. Epi tou, m p ap rete, ou konnen fò m al brase mwen menm pou m fè kòb. Ou pa bezwen pè, mwen menm m ap vini avè w moun. M ap tou monte w fò paske m ap fè yon ti diri. Anben, an nou fè wout la ansanm. Wi, ban m tou pran ti bwa sa yo, ou konnen. Ban m ede w non. Menm mwen menm tou lè m rive, manmi an se yon moun li renmen m depi lontan. Wè, li di se sèl mwen menm li vle pou zanmi. Oh, ou te fèmen pòt la bon? Wi, mwen te fèmen. Bon, m di w m ap rele w. M gentan jwenn de kabrit la ap manje vye pwa. Si m pa pran bwa la, m kouri dèyè yo. Men. Monchè, o. Se sèl ti mayi a. Wi, sèl ti mayi a m gen espwa. Mayi a? Ou p ap menm gen chans pou manje menm. Paske nou prale, nou p ap rete, m pa menm panse deja lè sa. Yo la, mezanmi, bon, bon. Oh, gade ki jan malere. Yo la, la, se mwen la m pase, m pa ka fè wout. Manmi! Men bwa yo. Sa te fatige. Se li menm manmi ap tann. Oh. Kote manmi an? Ah. M pa gen bwa, i ke chèche bwa la, nou mete sa la pou li. Ah, jan grangou ap tiye m la, mesye, m vin chache. M chache ti bwa sa yo. N ap oblije retounen nan raje a la. Ti zaboka sa yo. Pou n al chèche. E bay yo. Gen y achte lwil. Mwen mete pa m nan la tou, paske fò m manje nan manje sa tou. E ka achte lwil. Fò m manje ladan l anvan m pran lari a pou m al brase. Sa manm. Toulèka, an nou tann manmi an. Mwen fò m wè manmi an, Jeff. Fò m wè l. Wi, ka achte kèk ti lwil bay, men ti diri a vwazin nan te bay la. Bay ti bay legim. Ou konnen, se nou de k la. An ban m, m ka bwè ti dlo nan sa? Ou ka bwè. Manmi an te vin lage. Kòm pa gen gode, zanmi m ou ye, m mèt mete bouch mwen. Ah. Pa gen pwoblèm. Kay se pou ou, zanmi. Ok. Kay zanmi m ou ye. Tout sa, tout sa m fè ansanm avè w. Bay Sendomeng la ansanm avè w. M te swaf anpil. Ah. M te swaf anpil, wi. M tèlman grangou a, m dlo m pa.